Bonjou bonswa tout fanatik feyton peyim yo, nan video jodi a nou vini pale de feyton Milova a paske gen anpil moun kap di ke yo pa tèlman renmen feyton Milova a paske Christoo mouri. Map envitew gad video sa jiska la fen pou kapab konnen pou ki rezon Dènye Dimansyon toufe Christoo. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Rezon ki fè nou wè Dènye Dimansyon t ap toufe Christoo, se paske Dènye Dimansyon te gen yon ti kondisyon li te pase avèk manman Milova. Li te di manman Milova konsa l ap pote Christoo avèk tout Milova ba li. Tout kote nou wè Dènye Dimansyon ap toufe Christoo yo, tout sa yo se blòf paske Christoo pa mouri vre. So, Dènye Dimansyon jis andòmi Christoo. M pral fè nou wè videyo kote Dènye Dimansyon t ap pase kondisyon ansanm avèk manman Milova paske li te di l ap fè manman Milova jwenn Christoo ansanm avèk tout Milova. M pral fè nou gade ti bout video sa si nou pat gentan gadel. Madam, Ou konn Milova oubyen ou pa konn Milova? Fè vit non! Wi, wi madam, m konn. Ou konn Milova? Wi, wi. Enbyen oke. Ban m kontwòl anndan an. Ou, kisa w vle? Ou vle tout sa w vle. Kot Milova ap travay la, m bezwen kontwòl anndan an. Paske Milova se pitit mwen li ye, m bezwen pran pitit mwen. Ban m kontwòl anndan an. Di m kòman w ka jere sa avè m. Madanm, sa se jwèt Milova. Se Kijan w ka fè m jwenn Milova? Mwen ka aranje pandan ke patwon pa la, men patwon toujou gen dòmi. M bezwen konn tout kontwòl anndan an. Kot Milova ap travay la. Tout kontwòl nèt, tout sa k ap pase anndan kay la m bezwen konnen. Bon, ou di konsa se ou manman Milova wi? Wi, se mwen ki manman Milova. Ebyen madam ou kite Milova pase mizè anndan kay sa la? Madam, Milova fini sou pye wi. Milova pase mizè? Oh oh! Men se sa m di w, eksplike m tout sa k ap pase anndan kay la, e sa m bezwen konnen. Ka wè timoun ke Anabèl di se pou li a, e pitit Milova li ye. Wi, e anplis tou. Kijan l rele? Tifi a rele Christoo. Ah bon? E pitit Milova. Mari a pa dakò, mari a vle pou timoun nan konnen. Li di mesye gwo bag. E pitit Milova, kisa ou fè menm? Kisa ou fè? Timoun nan pa konn anyen, li pa konnen, li pa konn si. E Milova k manman l? Non, li pa konnen. Enben oke. Kounya la menm, m ka aranje avè w, paske ou wè mari a, depi l sot travay, se dòmi li dòmi. A m ka tann li. E sa m bezwen konnen? Ey, m pa nan tenten non. Oh, madam. M prè a tou pou pitit mwen yo, cheri. Madam. M bezwen pran Milova a tout pitit li an anndan sa. M vle ede w. Wè Milova se zanmi m, m vle ede w. Anplis tou, m pa vle mouri bonè. Sa vle di, m wè bagay ki nan men w lan. Yes. Wè w ka pase mal, mache kon klou. Wi, mwen pa gen pwoblèm, n ap pran yon jou pou sa, n ap rete an kontak, n ap pran yon jou. Yes. Pou m te ka tann lè mari a. M pa vle Milova sèlman non, m vle Milova avèk tout pitit li an. Wi, pa gen pwoblèm. M ap ouvè, e mwen k jere lakou a. Sa vle di, m ap ba w lè pou w vini pou m ouvè baryè pou ou. Pou w ka pran Milova. Pa gen pwoblèm. Avèk tout tifi a. M pa pran sen non. Mwen menm tou m avè w, m avè w. M avè w. Mache konn. Ok. M ap tann ou. Pa vin nan maten non. Maten yo toujou la. Jan nou sot gade a, nou wè jan Dènye Dimansyon t ap pase kondisyon ansanm avèk manman Milova. Enben tout anpil fanatik t ap di so yo pa renmen paske Christoo mouri a. M ap tou di nou sa, Christoo pa mouri so si nou te gade epizòd 17 la byen nou n ap wè kote Dènye Dimansyon t ap pase kondisyon avèk Milova. Si nou pat gentan gade y, al gade epizòd 17 la byen anvan nou pale so feyton Milova s on bèl bout tonton feyton li ye se jis Pa tèlman rete anpil pati pou feyton an fini. Jis rete 2 pati nan epizòd la pou epizòd la fini. Rete epizòd 19 la epi rete 20 an pou nou kapab jwenn dènye epizòd la. Pa tèlman rete anpil pati. Tout kote nou wè Dènye Dimansyon ap toufe Christoo, so sa pa anyen. So Dènye Dimansyon andòmi Christoo. Li pral mennen. Nou gen tout chans pou nou kapab wè Christoo lakay manman Milova nan epizòd 19 la. Paske pa tèlman rete anpil epizòd. Dènye Dimansyon toufe Christoo pou l mennen Christoo bay manman Milova. Apre sa, Dènye Dimansyon pral chache Milova pou l mennen bay manman l. So, mèsi ak ou menm ki te gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye si w renmen travay feyton peyi m ap fè a, abòne ak chanèl la kounya si w poko fè sa. E si w te gentan fè l, bay videyo sa yon like pou travay n ap fè a. So, mèsi ak tout moun ki te gade videyo sa. Babay tout moun, n ap tande vwa m nan lòt videyo. Tchao!